Non pa m se Lambert Rosemita, mari m gen 4 pitit. Mari mwen avèk yon dam ki rele Lancy Pompilus. Lancy Pompilus enpeche m dòmi nan kay la pa rapò ke mari l ansanm avè m. Lancy Pompilus pa ka fè m kite Adley. Presyon Lancy p ap fè m kite Adley. Lancy ban m 3 mwa prizon pou Adley Bistrèt. M lage, mwen ansent, mwen fè pitit mwen. Adley ban m manje. Adley bay Lancy Pompilus manje. M mande sekou, m mande sipò. 3 timoun li pote. Li pote Chakò, Bistrèt, ban mwen. Li pote Chesny, Wildine, ban mwen lakay mwen. Li pote, m pa konn non pitit sa byen, li pote l ban mwen. Mwen gen 3 pitit, m gen 22 zan. M renmen nèg la, m p ap janm fè pitit nèg la pase mizè. Mari m nan se de kote li rete. Li anfème kay pou mwen Chabann, Adley Bistrèt, mari m. Li Kwa Mati ansanm a fi a, gen de pafwa li Chabann. Wozlò. Ansanm a Lancy Pompilus, li konn dòmi Kwa Mati, gen de pafwa li dòmi lakay mwen. Kòmsi pou m ta di w, nèg la gen de fwaye, li jere nou toulede. Papa de timoun mwen yo se vakabon yo ye. Kounye a la, pandan m Kwa Mati, m ap pase fè ti va e vyen, Adley a wè m, li rele m, li ap pale avè m. Kounye a lè l ap pale avè m, mwen menm mwen pa t gen moun ki t ap ede m avèk timoun yo. Lè l vin ap pale avè m, mwen se yon malerèz. M wè nèg la ka m ka defann 50 goud mwen nan men l. Mwen dakò, m di nèg la m pa nwi pou m zanmi avè l, nèg la vin wè m bon pou li, nèg la poste. Kounye a lè nèg la vin poste avè m, manzè pa gen tan pou l fè manje bay nèg la pou l fè anyen pou li, se nan dans li ye, anba perestil kout tanbou. Ou pran l pou bon jesyon? M pa, m pran l pou jesyon, men m renmen l tou. Bon tonnè kraze m, m poko janm konn si se son sa pap voye m lopital.